Roudy Thomas Sanon met verite a deyò sou kidnaping ki te fèt sou PDG Radyo Tele Karayib lan, Patrick Mousillak, paske anpil moun te gen dout, moun ap di antre floup soti flap, anben anpil moun te gen dout, Roudy met verite a deyò. Anben Patrick Mousillak, w ap sezi tande kiyès ki te kidnape l, e misye gentan rive anndan gwoup gang nan. Nèg yo finalman, yo libere misye, yo lage misye. Men se pa fake kidnapping ni auto kidnapping, ann tande kijan sa te pase, paske Ti Lapli, se misye ki te fè kou a, daprè sa Roudy li menm li rakonte, daprè temwanyaj Patrick, men ann tande kijan nèg yo menm, yo planifye, yo òganize e yo kidnape Patrick Mousillak jiskaske yo gentan rive Gran Ravin ansanm avè l. Mezanmi bonswa, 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 kijan nou ye? Kòman aktivite yo ye? Èske nou byen? Èske nou anfòm? Sa nou regle pou jodi a? Ki nan fanmi nou ye? Lè m tande yo kidnape Patrick apre sa yo lage l. Kòm se yon moun mwen konn pale avè l, li konn voye mesaj ban mwen, m konn reponn li, li reponn mwen tou. Mwen m pa ka al blan yo di. Mwen pran telefòn mwen, m rele Patrick. M rele Patrick 2 fwa li pa reponn mwen. Epi maten an, a 6 è di maten, m wè Patrick te rele m, mwen m t ap dòmi. Kounye a m tounen apèl la. Epi m di, a, e kòm misye se gen renmen rele moun towo, m di, a towo yo rele voryen papa. Misye di m a wè bagay sa yo. Epi m di kèt. M di men sa k pase menm? Kijan yo kidnape w la? Paske m di misye m tande anpil bagay sou kidnapin nan. Kijan yo kidnape w la? Misye di mwen monchè, men ni, li t al soti nan Global, yon bagay ki rele Global TV m pa konnen. Li genlè sot achte yon pyès avèk yon moun, yon anplwaye radyo a. Se yo de ki te nan machin li an. Men machin Patrick la blende. Misye di mwen, lè l rive lan ang ri Kapwa a avèk Riyèl Wa, yon bagay konsa, li di m li wè de machin kanpe lan Riyèl Vag la. Men on jan sispèk. E ke li menm tou, avèk moun li ye a, li di moun nan, a, de machin sa yo ki devan la, yo sispèk wi. Lè yo vin balanse nèg yo gentan fè yon kidnapin. Nèg yo voye moun nan Riyèl Maslin an. Kounye a, misye di mwen, pandan l di nèg la machin sa yo sispèk la, epi nèg yo desann machin nan. Li di m tout nèg yo gen kalachnikòf lan men yo. Nèg yo di Patrick Mousillak desann machin nan. Yo pwente sou li. Kounye a, misye di mwen, nèg ki avè l la panike, li di nèg la pa panike. Paske li vin, li menm li met nan tèt li bagay ki te rive Patrick te bo Kanapevè a. Li di m nivo machin li a se yon machin blendaj 4. E ke avèk kalachnikòf la, li sonje nèg yo tiye Patrick te bo Kanapevè. Li di kounya li menm li pa fè rèd. Li desann machin nan. Kòmsi l pa vle yo tire sou machin nan. Wi, paske kalachnikòf depi yo tire yon sèl kote l ap pèse l. Paske blendaj la se nivo 4. Kounya li di m li desann machin nan. Li desann machin nan, nèg yo pran l, yo pran li, ni li menm ni nèg ki t avè l la. Y ap di m nèg yo peze tèt li. Se menm istwa zanmi m yo te kidnape bò Boudon an. Se menm istwa, li di m nèg yo peze tèt li. Kounya m di, èske nèg yo t abiye an polis? Li di m non. Nèg yo te an sivil. M di w, èske nèg yo se ou menm yo te vize? Misye di m non. Se pa li menm yo te vize. Li di m li panse se yon gwoup nèg ki soti deyò k ap fè lachas. Li di pou li menm se yon gwoup nèg ki soti k ap fè lachas, yo gentan pran yon avoka. Yo gentan kidnape yon avoka, li kounye a la li menm, kòm etan done nèg yo vin tonbe sou li, yo wè l, nèg yo tou pwofite pou yo pran l tou. Sa vle di, sa pa konsène ki moun ki vin anba men y ap pran. Konsa, kòm nèg yo se pa te ki vin nan men yo, nèg yo pran yon gwo jibye. Li di m nèg yo pran l, konsa nèg yo peze tèt li. Peze tèt li pou l pa wè bagay sa yo. Konsa nèg, li di m sa k pi di an, nèg yo fè tout wout la avè l, depi kote yo pran l bò Radyo Karayib la, rive Gran Ravin, li pa janm kontre yon patwouy. Li te gentan rive anba. Sa w ap di la, pa la Ti Lapli, tout bagay monchè. M poko fin pale avè w. Konsa lè misye rive, konsa moun nan zòn anba yo gentan kòmanse ap mete dife, genlè anpil zam ap tire tou. Genlè, daprè sa Patrick esplike m, vin gen tire, moun yo mete dife, deblozay. Ti Lapli panike. Ti Lapli di misye, a ou gen anpil moun deyò wi papa. Sa vle di yo ka panike. Ti Lapli panike. Konsa Ti Lapli di misye, m pap kenbe w, m ap voye w ale. Konsa la, Ti Lapli lage misye, l ba misye machin ni. Konsa Patrick di m, lè l nan machin nan, pi gwo pwoblèm ni, ni lè nèg yo pale avè l, paske pa bliye jan pwofesè a mouri. Pwofesè a pran bal wi. Mwen anpil moun pa konn sa, pwofesè Derenoncourt. Wi. Li pran, lè lapolis kwaze a nèg yo, echanj de tir fè, Derenoncourt pran bal. Nan pye. E se sa k pral mennen lanmò l. Se pa nèg yo k tiye l. Se bal sa k pral mennen lanmò l epi nèg yo pa bay kadav la, nèg yo tiye l. Nèg yo antere l. Nan ri Kamo an. Ya, li pran bal. Kon la misye di m pandan l nan machin nan l pa vle echanj, si lapolis kwaze pou echanj bal fèt ant kidnapè yo avèk lapolis. Kon la di m lè l ale, lè l rive Gran Ravin, paske kon la, gon bagay pou moun yo, pou gran piblik la konprann. Konbyen moun Karayib nan espas de 1 mwa la yo kidnape? Se pa paske se Patrick la epi pou nou pran l pou nou fè yon dram avè l. E se gwo pwoblèm ayisyen an. Yo kidnape Carel, men gon administratè Patrick ki kidnape, se Gran Ravin li ye, li la toujou. Yo avèk tout madanm ni, epi kon la yo kidnape Patrick Moussia. Sa vle di donk nan kwen lòt bò la, kon sa pa bon. E lapolis konnen kwen sa pa bon. Men kisa lapolis fè pou kwen sa, pou l bagay, pou l sekirize, pou yo pa pran moun nan zòn sa. Kon la Patrick di m lè l ap tounen, l ap vin nan radyo a, bon l kwaze avèk yon patwouy bòy. Yo brake sou li. Kòman? Nèg yo di machin sa gen alèt sou li. Nèg yo brake sou li. Kon la li desann, li desann ouvè pòt la, li di nèg yo wi machin mwen an gen alèt sou li. Men machin ki pran m nan pa gen alèt li menm. Bon, m ka konprann alèt la. Machin nan gen alèt sou li wi. Paske nouvèl la gentan gaye sou rezo sosyal yo. Li di ke men machin ki pran m nan pa gen alèt sou li, men machin pa m nan gen alèt. Sa vle di yo gentan rive avèk Gran Ravin avèk misye, Ti Lapli pale avèk misye, tout bagay, apre sa yo lage l. Kon la sa pou moun yo konprann, gran piblik la. Chak moun gen pwa pa yo anndan sosyete a. Chak moun gen pwa yo. Gon moun ou kidnape, l ap fè bri men gon limit li p ap franchi. Men gen chak moun gen pwa yo. Patrick Mousset gen pwa pa l anndan sosyete a. Piske li menm gon bann moun l ap ede, gon bann moun bagay. Gad la tip de moun sa yo, reve pou li epi dezyèmman tout nèg ki kidnape yo pa enbesil tou non. Ou panse Ti Lapli se yon enbesil li ye? Ti Lapli pa enbesil. Li konnen ke l pa ka kenbe Patrick. Epi l lage l. Kounyela, mwen menm, mwen menm, mwen menm se konsa m ye. M pa nan demi mezi avèk moun. Kon la m poze Patrick kesyon ke gran piblik la ap di a. Mwen di misye, ou wè sa k gen sou rezo sosyo a? Misye di m wi l wè. M di misye, ou wè peyi a pa kwè nan kidnapin ou an. E m ap pale avèk yon moun ki trè afekte. M di misye peyi a pa kwè nan kidnapin an, pou moun yo, se yon oto kidnapin. Misye di kòmsi la pou m pran vi pa m, pou m mete l an danje, pou kisa la? Men de tout Pou m fè kisa? Konprann byen wi. Kidnaping pa ka yon jwèt. Kounye a la, misye di m pou m fè kisa pou m pran vi pa m pou m mete an danje, lapolis te ka kwaze a machin sa a, yo tire sou li epi mwen, mwen mouri. Kounye a, men pwoblèm ayisyen an. E se sa k pwoblèm nou menm. Gon pakèt nan nou ki t ap tann pou nou ekri rip Patrick sou Facebook, sou Twitter pou nou, e jan n abitye fè l la pou moun ki mouri. Si Patrick te mouri, e lè sa nou tout t ap kwè. E gon bann nan nou k ap fè l se regrèt nou regrèt misye pa mouri. Kounye a gen nan nou tou ki ba moun omaj lè moun nan mouri. Pa gen youn nan nou menm, ikonpri mwen menm k ap pale nan mikwo a, plis nou menm k ap tande m, pa gen youn nan nou si Jovenel pa t mouri 7 jiyè ki t ap kwè ke se pa t yon oto koudeta. Mwen menm gen lè mwen di Erol sa la, m di Erol wè bagay Tibwa a, lefètke Jovenel mouri a m gen gwo dout sou li. M di lòt moun yo gon bann inosan yo ka ta arete nan bagay sa. Men m di men m kwè te gon bagay vre. 7 jiyè a vin moutre m te gon bagay vre. Men apre sa, rapò rnddh la vin konfime sa. Non, 7 jiyè a vin moutre m te gon bagay vre. Kounye la, bagay la gen la pa t gen, kounye la pil moun yo ta arete yo. Se yon pakèt inosan yo ta arete. Wi, te gen dwa gen inosan yo pran. Men, gen de twa moun ki, mwen, ikonpri jij la, mwen m panse jij la te gon bagay vre. Mwen m panse l. Ou wè m di l piblik. W ap pale jij Dabrezil? Wi, m panse l te gon bagay vre. Sa di gon bagay li te konnen vre. Sa di donk se pwoblèm sosyete a sa. Dè ke moun nan, antrepriz yo fè sa tou an Ayiti wi. On nèg ki vandè lò antrepriz, vòlè pran w. Depi w pa mouri, se ou k vòlè lajan an wi. Depi w pa mouri, se ou k vòlè lajan an. Sèl jan antrepriz la kwè ke se vòlè k pran w vre, e lè w mouri. Yo pran kòb la sou ou epi yo. Men dè ke yo pran w, yo pran lajan an, ou menm ou pa mouri, w ap remèt kòb la. Paske se ou k pran l. Gon ka m p ap site men ki nan vwazinay nou. Paske sosyete a gen sa pou pwoblèm. Nou dyabolize moun twòp an Ayiti. Ou pa konn moun nan, moun nan pa zanmi w, paske de twa moun ki gen pwoblèm ak moun nan ap voye moute, ou menm ou nan voye moute a tou. Mwen, mwen di l, m pa t janm konn di Patrick bonjou. Paske sosyete a gon jan l vann misye, ke mwen menm mwen te pran ladann. Lè m pale avèk Patrick, mwen vin wè ki moun misye ye, mwen menm depi katran m byen avèk misye. M byen avèk misye depi katran, anpil fwa la, misye gen bagay kisa nou vle, l ap voye ban mwen, misye di men djòl ou sal. M konn reponn li. E se sa k fè m ka rele l tou, e l tounen m apèl la. Se pa moun, se pa, e pa yè m pale avè l. Sa vle di donk fòk Ayisyen kite bagay sa a Marie Raphaël. Bagay dyabolize moun. E pa kòm m di w, an Ayiti gen de pwoblèm. Depi moun nan nwa li rich se machann dwòg li ye. Se kriminèl li ye, se nèg nwa pa gen kòb an Ayiti. Gen konsepsyon sa a, e ou konn sa k anraje, nan tèt nèg nwa l ye. Nèg nwa pa gentan gen kòb la, nan tèt nèg nwa l ye. Se menm bagay la pou rnddh wi. Mwen menm lè Gaël m fèk ap, lè Gaël ap fèk vin nan emisyon nou la a, Gaël te pè pè rnddh tankou chat. Se pa rapò a jan yo vann rnddh ba li, li di m Pyè m fè moun, m di Gaël ou konn sa m ap fè pou ou? M ap mennen w nan rnddh. M mennen Gaël chak jou depi nou fini la a. Anvan m mennen Gaël lakay li, se mwen ki te konn ba l woulib machin li te an pàn, m pase avè l nan rnddh. Gaël vin pi byen avèk moun rnddh yo pase m. Ni Rosie ni Pyè. Epi l di, mesye gade yon imaj y ap vann de moun yo. M di, ebyen e sa k Ayiti a? Nou vann imaj nou vle de yon moun. Nou dyabolize moun nan, menm lè nou pa konnen l. Kounye a la, mwen menm ki pale avèk Patrick Moussia, m tande sa l di m yo byen, e mwen se yon moun ki sou emosyon. Kounye a m pral fè menm bagay la, m ap di floup flap. Non, m p ap janm fè l. Non. Ayisyen mechan anpil. E mwen menm se gwo avantaj la m gen sou nou tout. M pa janm pè pesonn. M pa janm antre nan bagay tout moun ap voye moute, m tonbe nan voye moute. M pa nan sa avèk okenn moun. Ou wè si m pa t jwenn Patrick m te pale avè l, m pa t ap janm vin pale sou sa la maten an. Mèt afè a se avè l pou m pale. Konn afè kon moun rete w ap voye moute, sa bon bagay l ap bagay. A se yon oto kidnapin, e nou pral nan va. Non fò nou sispann. E se, e nou gen yon pwoblèm ki reyèl la. Nou gen yon pwoblèm kidnapin ki nan bounda nou tout. Kidnapin nan bounda nou tout. Si yo pran Patrick Mousillak, pwosede moun yo pran yo, se pa nou menm pou yo pa pran. E yo pran nou chak jou. Nou fout leve n al danse kanaval. Olye pou nou regle pwoblèm nou. Se kanaval n al danse. Pandan ke nou gen pwoblèm, pandan n ap mande Lasiri, n ap mande, n ap mande Larisi pou l kite Likrèn. E fout nou menm avèk Matisan, sa n ap fè avè l? E pil moun Kwadèboukè k ap kite. Mwen m koze m gen kay li Kwadèboukè. E kite l kite kay la l al fè wout li, li pa bezwen konn ki kay la ye wi. Se pwoblèm sa yo pou nou regle nou menm kòm Ayisyen. Sa di pwoblèm pa nou, nou pa vle regle yo, n ap foure djòl nou nan bagay ki pa regade nou. Moun ki pi alèz pase nou. Moun sa yo pi alèz pase nou. Ikrèn ap regle avèk afè l, apa l gon bann moun k ap pran pou li. Poukisa gouvènman ayisyen pa bagay Matisan regle? Poukisa kidnapin sa k ap fèt la depi yo pran moun sou tijò la sou kanapevè a y al avè l byen dous? Poukisa sa yo pa regle? E sa yo pouki gade bounda Ariel? E pa fout al foure djòl ou nan bagay Ikrèn, al vote kont Larisi. Se pa sa yo nou bezwen. Nou fout bezwen pwoblèm pa nou pou nou regle l la. Se sa k pwoblèm peyi a. Sa di donk, n ap foure bouch nou nan sa k pa gade nou pandan ke nou menm nou plen pwoblèm. Mwen menm mwen pa ta avèk okenn moun. Mwen bay verite ke Patrick ban mwen. Kon a si l bay manti, l bay tèt li manti. Men sa m esplike la se mèt afè k esplike m. Kon a si m vin pale avèk mèt afè a, m pa genyen pou m ap pwopòz bagay voye moute. Si misye te mouri, nou tout ta pral ekri rip. Bann ipokrit. Vwala, nou t ap tande Roody ki t ap esplike, enben aprè konvèsasyon l te genyen pa telefòn avèk Patrick Mousillak, kijan nèg bandi nan Gran Ravin te kidnape l e gentan rive Gran Ravin avè l nan baz Ti Lapli kote Ti Lapli menm gentan pale a Patrick e li di l ap lage l e efektivman li te lage l. Donk, èske n konprann bagay yo la a? Donk, tout bagay klè, paske anpil moun te gen dout, y ap di antre floup soti flap, anpil moun pa t kwè, gen moun k ap di se oto kidnaping, enben tout verite soti kounye a, tout kaka chat soti, verite an klè, se pa t fo kidnaping, se yon bon kidnaping ki te fèt sou Patrick Mousillak e se gang Gran Ravin nan dirije pa Ti Lapli ki te kidnape l e se Ti Lapli menm ki lage Patrick ki di li mèt ale. A des missions bien spécifiques, parmi lesquelles Pierre Simon Georges, pandan l te minis anviwònman, ebyen li te reve enstitisyon sa a. Se sou baz sa a ou pral wè Simon Georges pral vini avèk sa yo rele prè de 14 sant jèmoplas pou rebwaze peyi a. Men sant jèmoplas sa yo, yo vin tounen dè zòn pwoteje, dè zòn rezèv, dè zòn ki merite sekirite. Nan konba pou kesyon sab Gran Ravin, Kenskòf, Laboul 12, Mòn Kabrit, ki moun ki ale, ki mete yon seri de lòd nan enstitisyon sa yo? Se Ajans Nasyonal dèzè Pwoteje, ANAP. Men pou ANAP kapab egzèse misyon sa ke yo ba li pou pwoteje ansanm de zòn pwoteje sa yo, fòk li gen yon bra ame. Pou l gen bra ame a, se sa k fè l kreye anndan enstitisyon sa a. Paske ANAP la, li se yon enstans otonòm ki gen bidjè l, ki gen direktè jeneral li. Konprann byen wi. Ki gen yon bidjè k pa bidjè minis anviwònman, ki genyen yon arete ki nonmen yon direktè menm jan yon arete nonmen yon minis. Sa vle di an oken ka, menm lòske minis la ta gen foli chimerik, li pa ka egzèse chimerik li sou yon enstitisyon ki otonòm. Sa vle di si ta genyen, paske nan tout enstitisyon, yon manman konn fè 10 pitit, nan 10 pitit la gen 3 k sot vòlò. Nan 10 pitit la, gen twa k sot ansasen. Gen ka, li ka doktè ansasen, li ka, li ka, li ka tout bagay. Men, sa pa vle di se tout fanmi an nèt ki ansasen. Lè w pran le ka Ariel Henry, ke moun ta estime li enplike nan asasina Jovenel Moïse. Menm lòske l ta bay dè zendis ke li se yon asasen, men se pa sa k pou fè m di frè Ariel Henry, kouzen Ariel Henry se ansasen. Sa vle di, si m ap gen pou m regle, m ap regle avèk Ariel Henry. Si m ap gen pou m regle, m ap gen pou m regle avèk James Cadet. Men, m pa pral regle avèk tout moun, paske tout moun yo pa gen menm misyon, yo pa enplike nan menm bagay. Se menm jan pou lapolis nasyonal. Gen de polisye k ap fè de bagay, k ap bay vi yo, k ap bay san yo, pou yo wè kòman yo ka sove enstitisyon polis lan. Men se pa sa k fè anndan polis nasyonal la pa gen de vwayou ki enfiltre l. Men, yo mete de baliz lòske yo jwenn vwayou sa a pou yo reprimande l, pou ba l sa l merite. Se menm jan pou bsap ki se brigad pwoteksyon anviwònman, zòn pwoteje. Ou ka toujou jwenn vwayou, ou ka toujou jwenn delenkan, ou ka jwenn ansasen, ou ka menm jwenn kidnapè anndan l. Sepandan, sa Leta dwe fè, Leta fèt pou mete de baliz. Kan nou met men nou, Bondye pèmèt nou idantifye delenkan an, vwayou sa a, nou ba l sanksyon a pi ho nivo ki pou dekouraje tout lòt yo. Men, lè w pran de moun ki gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 k ap travay nan bsap, yo pa janm peye yo sou pretèks poko gen bidjè. Kou gen bidjè, nou pran, nou chèche yon mwayen pou nou di nou anile tout batch ki nan men nèg bsap pou nou pa peye yo. Èske li jis? Èske l kòrèk? Kou gen kòb la rantre, se kan nou di e gen nan yo ki patisipe. Alòske, wi, jodi a gen polisye ki patisipe nan touye Jovenel Moïse. Èske sa ap mande nou pou nou kraze lapolis nasyonal Dayiti? Wi, gen de polisye yo kenbe nan bagay gang. Èske sa ap mande pou m kraze lapolis, pou m avili enstitisyon polis la ki se yon enstitisyon prestije ki la pou sèvi peyi a? Mwen panse se non. M panse anndan tout enstitisyon kapab gen delenkan, men se de mezi fòt pou n pran pou n korije sa n dwe korije. Èske jodi a avèk 400 mawozo, tout gang sa yo gen zam nan, jodi a m pral kreye yon lòd, m pral ogmante zam ki nan lari yo pou Leta pa gen kontwòl yo? Mwen panse maten an nou te fè, vle fè limyè sa a pou nou di peyi a pa ka sipòte nèg ak zam ilegal ankò, ensekirite. Sa vle di tout demach gouvènman sa ap mennen, se demach kòman rann peyi a envivab, kòman rann peyi a, kòman kreye de sitiyasyon pou nou pa pale de lasasina de Jovenel Moïse, pou nou pa pale de sitiyasyon pou gen eleksyon nan peyi a, paske depi gen ensekirite, w ap di non, eleksyon pa ka fèt. Epi yo menm yo la, y ap piye, y ap vòlè, y ap sakaje, y ap depafini, pèsonn p ap di yo anyen, paske gen yon sitiyasyon densekirite. Ebyen, maten an nou menm, nou pran pozisyon pou nou mande avèk minis defakto ki se James Cadet, evite peyi a de yon katchouboumbe antre nèg ak zam. E m ap mande polis nasyonal la pran prekosyon pou l pa kite mesye sa yo trennen yo nan yon sitiyasyon de non retou. Paske sa n ap chèche nan peyi a jodi a, se stabilite, se lapè, se sekirite ke n ap chèche. Lè nou konprann pou n gon enstitisyon tankou lapolis nasyonal Dayiti, andedan n gon bagay ki soti anndan n ki rele fantom 509. Bon nou pa mande kraze lapolis nasyonal e tout moun konstate sa fantom 509 t ap fè pou Ariel Henry, t ap fè pou nèg yo nan peyi a, pou te mennen peyi a kote li a. Men se si m mande kraze lapolis nasyonal, e kisa m fè avèk tout nèg debyen, polisye debyen k ap fè sakrifis nan peyi a? Ebyen, m ap di wi, si gen de endividi anndan yon enstitisyon ki fè de bagay ki pa kòrèk, se pou nou sanksyone moun ki fè zak yo, men se pou nou travay pou lepanouisman, pou dinamize, pou rann enstitisyon yo fò, pou lè gen yon endividi ki fè yon bagay, pou yo sanksyone. Se poutèt sa maten an, pou nou di, nou fè konferans lan, pou nou di sitiyasyon densekirite sa a, ki se yon sitiyasyon politik, piga nou konprann sa k ap pase nan lari a se de bagay o aza, non. Se de kalkil ke nèg yo fè pou anpeche lòt moun, lòt enstitisyon ayisyen ki deyò peyi a vin anndan peyi a, ebyen yo kreye yon sèk fènal yo rele kidnaping, yo rele ensekirite. Men kounye a James Cadet estime bra 400 mawozo pa ase, yo estime Izo, Matisan, Ti Lapli Gran Ravin pa ase, ebyen y ap chèche kreye dotre nèg ak zam pou kreye plis twoub, pou pa janm gen lapè, epi pou yo menm yo kapab pran peyi a pou yo fè sa yo vle. Nou kondane sa e nou mande minis anviwònman an, ki se minis defakto a, nou mande Ariel Henry, li deja gen ase chaj sou tèt li, pa mete plis ke sa, pou nèg yo pran yon desizyon chas, padon, yon desizyon sajès pou fè retrè sou deklarasyon ke yo fè kote batch BSAP yo retire l epi yo kite tout nèg ak zam nan men yo, nou panse de preferans li t ap pi saj ke yo rantre lakay yo, yo reyini avèk tout nèg mesye yo, paske e militè demobilize ki anndan enstitisyon sa a ki pa janm patisipe nan sa k pa sa. E nou gen 3, 4, 5 an y ap travay nou pa janm peye yo. Sa n pral di avè yo? Y ap kanpe, yo kwaze bra yo, epi yo gade w, w ap vyole dwa yo? Nou, nou pa kwè li nòmal, e se poutèt sa maten an, nou bay konferans lan pou nou mande minis lan defakto a pou resezi li. Si l pa ka dirije, nou konprann. Se pa paske ou medsen, se pa paske ou doktè, se pa paske ou sesi, sa ka fè ou ka dirije sa yo rele la chose publique. Paske sa yo fòk gon espètiz ladan l. Fòk gen konpetans dan la matyè pou w kapab fè la bòn jesyon de la site. Sa vle di nou panse se de desizyon foli ki kapab mennen peyi a nan katastwòf e nou mande aske otorite defakto k la, piske se yo k la, pou yo fè desizyon sou de mezi chimerik ke yo pran pou yo pa lage peyi a nan plis katchouboumbe ke sa l konnen jodi a. Mèsi.